Sa fè m plezi dèske w pral gade videyo sa. Meyè fason pou w ankouraje m, se abòne, pataje, like, kòmante. Mesye, ann ale. Pa gen danje non, sa. Dakò. Li ta rele misye. Kèt men misye pa anliy non. Sa m ap fè la menm, genlè e lakay mwen pou m ale. Sa misye genyen menm, yo di misye menm fò n al legliz, fò n al bay menm misye menm. E pou jwenn menm, avan yè menm m wè medam yo t ap rele misye e pou jwenn menm e nan krèy la ye jodi a menm. Mizè sou tè sa, m pa pral pase mizè nan syèl la menm. M pral kòmanse prepare m menm pou m travay pou paradi menm. E zafè misye. Si misye rete nan fè krèy a fanm nan, e zafè li. Mwen jan Èv te detwi Adan an, mwen moun p ap detwi m konsa non frè. Kote nimewo? Alo? Alo, bonjou. Se kiyès? Se papi w. Lè nou te bay nimewo telefòn ou jou w t ap sòti ou ta pral nan makèt lan. Ah ok, m wè kiyès. Aprè sa kòman w ye? Anfòm e ou menm? M kontan sa, tout bagay ok. Ou prese anpil? Ebyen kòm ou prese, èske m ka kite kòmsi pou n ta ka rankontre nan yon lye kòmsi pou n ta ka fè yon ti pale ki pap twò deranje? Ou pap gen tan? Cheri, li pap pran twòp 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 tan nan je panse a non cheri. Ebyen ok, m ap gade sa ba ou pa WhatsApp epi w ap lokalize m, m ap tann ou, m ap di w kote w ap vin jwenn mwen epi pou n ka fè ti pale a. Ebyen ok, mèsi. Dakò cheri, pa gen pwoblèm. M ap tann apèl ou. Dakò, pa gen pwoblèm, bye. Oh sista. Sis. A kiyès ou t ap pale la depi talè a m tande w ap pale a? A yon zanmi wi. Zanmi, tout konvèsasyon sa yo? Wi, yon zanmi. Mèsi zanmi. A yon zanmi m t ap pale. Ah bon? Ok, depi w di m. Bon, m gen pou m fè yon ti sòti la tou wi. E vre? M pral sòti. Mwen menm tou m pral sòti wi. Kote w prale? Yo konnen m pral rankontre avèk Dò. Ou nan yon randevou dri? Wi. E sa. Ebyen mwen m ap kite w, m ap sòti avè w. N a pale lè m antre? Ebyen ok cheri. Dakò. Dakò. Se lè ap mache m poko wè chouchou a toujou dat sa mesye. M anvi wèl anpil la wi men m pa wèl lontan. Depi aprè ti rankont lan m pa wèl ankò m konn sak pase. Gad sa kot ti cheri ap soti la. Bonswa. konsa. Kòm, sa k fè w mennen m la menm? Se depi avan yè, depi avan yè m wè w, aprè sa m pa janm kwaze w ankò. Tout rele mwen sou telefòn, ou pa janm pa rele m, sa k pase? M pa pran apèl fasil, e sa k fè sa. Poukisa w fè sa cheri? Epi w te ban m nimewo telefòn ou. Bon, bon. Si w pa t jwenn mwen, m pa t ap ka vini la. Non, paske cheri, aprè m ap pèsiste, epi yon kote a, m wè w pran apèl la. M fè si m te la ankò, m di Bondye sove m, paske yon jan konsa ou voye sou wout mwen, m p ap ba w manti cheri. Gen bagay e gen moun tou. Bondye k voye m sou wout ou. Franchman. Tèt chaje. Mèsi. M ap felisite cheri. Bondye ap fè, m panse Bondye ap fè tout bagay rezoud. Oubyen di w cheri, m ap ba w manti. Depi avan tou m pa alèz bebe. Sa w genyen? Si m ap rele w m pa ka jwenn ou, sa dwe nève m anpil, ou konn sa. E pa w jwenn mwen jodi a? Di m non, kòman w ye, kòman semèn nan te ye pou ou? Tout bagay anfòm, e ou menm? Bon, m pa byen, m pa mal. Akoz de ou, konn cheri m pa tande w pou la. Mwen menm. Franchman. Kilè pou m te gen tande w nimewo m nan? Bon, sa pral depan de cheri. Pa bliye lè w ap vini m te di w gade yon zanj Bondye voye sou wout mwen. Ou konnen w bèl anpil. Mèsi. Men bon m di w bal cheri. A ki moun w ap viv isi an? Papa w, manman w, frè w, sè w, kouzen, kouzin, tout sa? Mennaj tou? M pa kwè w gen mennaj tou. A yon sè m ap viv. Sa fè m plezi. Men nan ki zòn w abite menm cheri? M rete Locampino. E ou menm? Bon, m ret San Luis, paske ou konnen machin travay mwen pase anba tou pou m ale tou. Pa gen tan tou, wè sa m di w non cheri. Fè byen. Antoulèka, m ta renmen kòmsi vizite w lakay ou tou sa, li mèt pi pre bò lakay ou tou pou m ta ka pale plis paske ou di mwen prese. Ebyen, m a gentan di w, m a gentan pale sou sa. Bon, cheri tou la, tou di m bebe. Non, n a gentan pale sou sa. Bon, ou konn nimewo telefòn mwen, m kwè li pi fasil pou n pale pou n yon kote. Cheri, lè m bò kote w cheri, m santi m byen lè m bò kote w, m santi m plen, m santi m nan sans mwen lè m bò kote w cheri. Ok, jan m di w la m prese epi n a pale, n a fin pale de sa, de rankont. W ap ekri m pita? M a ekri w. A kilè? M pa ba w lè, men m ap ekri w. Ah cheri, m pa dakò, m pa dakò. Tou di m a kilè pou m ka ret tann mesaj ou. Non, m ap ekri w, non. Toujou tann paske m di w m ap ekri w men m pa ba w lè. Cheri, ou pa janm fè sa, m ap toujou rele w pèsiste. Men m pwomèt ou m ap ekri w pita. M konte sou ou cheri. Dakò. Dakò baby. Enben m kontan wi. Dakò cheri. Fè pridan nan wout la. Dakò. M pa kondwi non. Non, m pral ekri w kòm. A felisite. Mèsi. Dakò cheri. Bye. Love you babe. E bòs la. Wè lè li ye kote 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 bòdè a. Se nèg ou a kòmanse ap bay reta la a baz. Sa misye gen pou vin la, misye gen pou rantre nan baz sa yo. Chak jou ba yon lòt diferan. Nan bay travay min pa gen reta monchè. Mwen m gen travay mwen pou m fè tou mesye. Se m te pale a misye, misye gen pou vin ateri nan baz la. Bòs la, m gen m di w sa tou wi. Chak jou misye ba yon lòt diferan. Mesye di mesye gen lan. Gen la. Bòs la. Bòs la wi. Bèl bòs. Se mwen ki nan baz la. Yo, kote w te ye frè? M ale yon bagay trè enpòtan bòs la. Chak jou gon bagay w al regle? Bòs la, sa m pap fè sa ankò non bòs la. Dèk, konbyen ti tan m la nan bòs la? A misye pou m pale. Tande, lè w rive devan gran bòs la, lè l bay misyon l, e pa sa w pral vin di l non. Bòs la, m konprann men bòs la pa bliye chak Ah, mesye, m pap pran chalè pou nou non. M wè jan m alèz avè nou la, bagay yo ka vire. Eh bon, e bagay nou wè gran bòs la pa alèz avè m mwen menm. Bòs la. Mesye, nou konnen byen deja. Misye poko konnen, men nou menm nou konnen. Nou konn bòs la pa jwe. Ou konnen bòs la, li gen sa m te di w, ou konnen mennen misye la, epi tout bagay an prensip, sa ka rive nèg la te gen yon bagay li ta pral jere. Ou konprann? Yo, m wè w gon ti, ti bagay enteresan w ap fè. Ou konprann? Depi lè bòs la te fin met men nan gagann mwen an, m wè depi bòs la pale avè m, w ap zòzò, w ap fè bagay. E zòzò w ap zòzò, frè. Zòzò w ap zòzò. Gon pwoblèm? Ou menm? W ap vin sou sa? Kote l? Sa pa anyen, frè. Sa pa anyen. Sa pa, ou wè sa, baz? Sa gen 16 la, sa gen 17 ladan l. Ou wè sa, m ap pete 16 atè, grenn nan m pa konn sa w ap fè avè l, frè. Ou konn konbyen l gen, brother? Ou konprann? Zòzò ap zòzò. Mesye, poze, poze, mesye. Mesye, m gen travay mwen pou m regle la. Se kou pa la misye ye, bòs la. Fè silans, frè m. Ou konprann? Pale a misye. Apre sa, e zòzò ap zòzò. Se yon ansyen li ye, brother. Ansyen? Poze, papa. W ap ka fè anyen. Ey, mesye. Zòzò ap zòzò. Yo, poze nou, frè. Bèl modèl la e nan menm li ye. Sa w nan moun an Pè Nowèl li ye. Sa k pase? 30 desanm rive pou fè. Fè silans, frè. Fini. Yeah. Mesye, fò nou antann nou antre nou. Ou wè, lè, tande, kite m pale. Lè nou rive devan gran bòs la, li p ap pran sa nan men nou. Misye ap koute min bòs la, fò pale a misye, zòzò misye, zòzò misye ap zòzò wi frè. Konprann? Nan men w yon pè Nowèl li ye, sa yon bèl modèl li ye. Konprann? Nenpòt erè w fè a, grenn ki ret o kanon an e pou li ye cheri. Zanmi, m p ap pran bri ankò. Pa gen danje, bòs la. E sa k pase menm? Kòman w fè m anreta la menm? M poko fini avè w non. Sa m ta pale pou m bagay, bòs. M te gen bagay m ta pale epi menm. Men lè m ap peye w, w ap plonje men w pou pran kòb la byen rapid. M ap bay sèvis tou konsa, bòs la. Si ap bay sèvis, se ka Bòs la fatige, bòs la, m ap jwe tout bagay nèt. Aprè sa m p ap janm anreta ankò, bòs la. M poko konn sa, ok. Bòs la, an palan de sa menm, m kwaze patnè a lòt fwa, m pran foto misye. E, ki patnè? Ou pa sonje patnè lè ou te sou mwen sistèm nan atè a, ki te rive sou ou a? Patnè ki te frape w la? Ou pa raple w? M gen foto misye la, m gen foto misye la avèk sistèm nan, m kwaze l nan blòk anba a, e pa misye? Oh! Gade misye vre men. Sanm a ti dam nan ankò wi. Ah ok ok. Mwen pa konn sa bòs la. Konn misye? Kilè sa m te poze nan blòk mwen misye fè m kouri. Oh! Misye fè m vole monchè. M gen bèl misyon pou misye menn. E m bezwen misye tankou m bezwen misye anpil bòs la. Tande, tande mesye. Anben ou wè ou konn sa k pase? Nou menm nou pa pral nou pa pral sou misye non. Misye fèk vini. Ou konprann? N ap voye misye. N ap voye misye si w pa konn misye. Zanmi, ou di ou ka. A bòs la monchè. Bon sa m di w misye fè m kouri nan blòk mwen deja. Misye fè m kouri baz. Vide lè l ye. Bwòdè. M ap ba w misyon, misyon an. Misye yon nèg ki sou men tou menn. La mwen. Sa k ap fèt? Poze. Ou manke parèt ansanm avè m wi, paske kounye a m fèk parèt la wi. E vre ou te nan lari? M te sòti. Oh oh. Kounye a m parèt la. Sa k ap fèt menm? E pa mwen, sa k gen la, sa w ap ban m la, sa kite m mwen. Oh, ou konnen, kay la pa menm bay bagay. Ebyen ban m bagay. Ya. W ap bwè ti bwa ansanm avèk mwen? Wi. Dakò. Sa sèvi? Wi. M te ki vè bòs la. Ya, sante. Bòs la gwòg la di. E pou ou m bwè li? Pou mwen? Ah, sa twò di bòs la. Pou ou m ap pase l la. Sa w wè? A wè fin desann gwòg nou? Ah, w a konnen. Bagay serye. Bagay malè. Ya. Ah, qui êtes-vous? Pardon. Merci. Kòman ye? Anfòm, e ou menm? M byen kontan rankontre nou jodi a. Bon, m vin jwenn ou chita la. M genlè ba w yon ti reta jodi a. Pa vrèman. M panse m te ba w yon ti reta. E pa fòt mwen tou, m te gen yon ti pwoblèm pi devan an la, e sa fè mwen jan rive an reta. Pa gen pwoblèm, m konn. Bon, M byen kontan nou rankontre jodi a la ankò pou nou fè yon ti dyaloge. Mwen menm tou, sa vle fè m plezi toujou. Chak fwa se menm dwa. M wè w toujou prè avèk envitasyon mwen yo. Ou pa gen mennaj? Bon, pou byen di w, si m ta di w m pa gen mennaj, m ap ba w manti. Wi, m gen mennaj. Ah bon? Wi. Ok. M pa konnen si w pran sa mal ou pa. Pran sa mal? Non. Bon. E tou, ou pa ta renmen konn kiyès li ye, e fè yon ti pale w de li, tou sa? Si, m ta renmen konn kiyès. Bon. M panse ke mennaj mwen an chita anfas mwen an la. Mennaj ou chita anfas ou. Wi, bon, ou pran sa pou yon blag. Ou pa ta ka kwè sa. Non. Busta. Sa k gen la? Sa k ap fèt? Salut. Salut. Sa k gen la ti mesye? Bon kòman mwen k ap mache sou nou konsa? M pa konprann anyen. Bon, sa k gen la boss la? Sa k gen la? E nèg mwen? Sa k gen la? Busta, menm ke m konnen kòb poko antre, men misye m vini avè l la, yon nouvo nèg pou n ka ranfòse baz la. Ah bon? Kot misye? Kòman w rele? Se Bafo bòs la. Sa k ap fèt? Poze poze, tout bagay anfòm? Bon, tout bagay anfòm. Tande non, m espere ke misye pa nèg kòmsi k pral sèvi nou de toutè, paske nou bezwen de moun ke n ka fè konfyans. Non bòs la, m pale a misye deja, tout bagay ok. Ou pale a misye. Kòman w rele w menm? Kòman w rele w menm? M se Bafo bòs la. M te pale ak chèf la deja, li te di m tout bagay ok, l ap mennen m kote w epi jodi a, epi misye te vin nan baz la, m pa konn sa k ap pase jodi a. Bon, ou konn fonksyone nan bagay sa yo deja? Tankou. Bon, m pa ko fonksyone kòmsi ak nèg sa yo, men m konn fonksyone avèk ti jwè sa deja, paske jwè pa m, li konn trè byen kiyès m ye, sa m ka bay. Nou bezwen nèg ki konfyan, nèg nou ka fè konfyans, paske ou konnen bagay aktivite lajan, Pa gen jwèt nan sa. E nou bezwen nèg ki serye. Nèg ki pa pral blo nou. Èske w konprann? M konprann. E sinon, pa gen pwoblèm, paske yon jèn kòm ou menm, w ap sèvi, monchè. W ap sèvi. Sa vle di misye zanmi m li ye bòs la. Zanmi w li ye, men atansyon nou pa fè bagay yo ti zanmi non. M konnen misye zanmi m li ye, m konnen misye ka fonksyone, ou wè sa m di w lan men. Misye ka ba nou sèvis, ou wè sa m di w lan. Sa vle di n ap entegre misye nan baz la. Misye pa jwe sou gachèt tou, ou konprann. Jan w wè m frajil la, misye. Atansyon. E mwen l ap swiv, ou konprann. Bòs la pa benyen pè non. Bòs la gason pa misye. Gason pa bòs la. Tout erè pou misye. M gen misye. Lè gon bagay ki pase, sa pa mache byen, n ap pote l plent, l ap vin kote m epi m ap trete l. Pa gen moun k ap pral make moun, w ap si, w ap sa. Mwen sèl ki ka si, ki ka sa. M sèl mèt e senyè. Ok, m kanpe la. Kisa w di toujou? Misye lè l wè m, misye ap moute sousi l. Ale l wè sa w gen nan men w nan frè. Zòzò ap zòzò avè l. Ou wè sa, li gen 17 bagay. Bon, mesye, ann fèmen bagay sa, paske m gen aktivite ak bagay fanm mwen m ap regle la tou. Fò n ban m tan tou. Tande sa m di nou an? Non. Fè ti chita, fè ti chita. Wi, ou pa di m anyen non de sa m te pale avè w talè a. Pandan nou te chita lòt bò a. De kisa? Jis, m te nik asepte w, m te di w ke m asepte w kòm mennaj mwen. Ou te di w pa t ban m yon repons. M pa konnen ke si sa m te di a, ou pa asepte l, oubyen w asepte l. Wi, m asepte l. Asepte l, ou kwè nan sa? Wi. Kwè m pa kwè non mwen menm. Non, m kwè. M pa kwè nan sa paske jan w nik rete w di w asepte l la, m pa kwè ladan. Kòman w pral kwè ladan? Ou pral pwouve m sa. Ou pral pwouve m sa men m pa konn kijan ou pral pwouve m sa.